Defi pou Léon Charles. Defi pou dcpj. Prezante n 5 moun ki an izolman yo. Enspeksyon jeneral o nivo administratif ouvè yon ankèt sou sa, e sa k fè ki gen 4 polisye, 5 polisye ki an izolman e gen 24 mezi konsèvatwa. Donk, gon grenn demann. Gon grenn demann. 5 polisye ki an izolman yo, nou vle wè yo. Prezante nou yo. Di n sa yo di. Ok? Mentnan, 24 mezi konsèvatwa sa tou, esplike n sa l vle di. Lapolis. Esplike n kisa sa vle di. Kòmsi la a, lapolis, otorite antre giyimè, fè gwo seremoni a laprès, prezante mèsenè, lanse avi de rechèch pasi pala, men eleman ki pi enpòtan nan ankèt la yo pa janm vle pale de li, fò n redi l ankò. Lapolis mete avèk otorite antre giyimè sa yo, y ap bafwe nou. Kote ajan sekirite Jovenel yo? Lapolis di yo gen 5 ki an izolman, genyen 24 ki genyen mezi konsèvatwa. Kilè n ap kominike bay pèp ayisyen non ajan sa yo ki te louvri baryè, ki te al bay touye Jovenel? Pa vin maske figi moun, pa vin pran nan abrakadabra, tour de magie, non, non, non. Mwen menm, tèt mwen sou zepòl mwen, de boul zye m kale, m ap poze n vrè kesyon yo. Èske nou swiv byen kòman otorite antre gimè nou yo ap eseye fè tout sa k posib pou n pa janm rete sou ajan sekirite Jovenel yo? Dimitri Herard, kote l? O wi lè w nan izolman, èske se vre? Pou kòmanse, kote non ajan yo? Epi, kòman pou yon prezidan mouri, pou sekirite l pa t pete yon bal, youn pa blese, epi kounye a pou n fè m konprann gon ankèt jidisyè ke dcpj, FBI ap regle, Interpol, epi genyen yon ankèt administrativ. Sa k rele ankèt administrativ la? An, kòmsi Nèg ki te la pou asire sekirite prezidan yo pa fè anyen, jodi a nou fè m konprann ke gen mezi konsèvatwa, ankèt administrativ IGPNH, e sa s'arrête là. Dayè, lajistis antre giyimè nou an, e konvoke yo, yo youn pa mete pye, e jounalis poze kesyon, nan ra konferans de près nou fè, se nan mamote, mamote, begeye n ap reponn. Dayè, ann al tande l, responsab dcpj a e te pale de mank angajman. Nou serye? Pa rapò a ankèt la, nou wè ke gen te manke angajman. E sesi se sa k fè enspeksyon jeneral o nivo administratif ouvè yon ankèt sou sa. E sa k fè ki gen 4 polisye, 5 polisye ki an izolman e gen 24 mezi konsèvatwa. Nou tande l! Mank angajman. Mank angajman vle di te gen angajman men li pa t sifi. An, Jovenel pran 12 bal, bra l kase, pye l kase, je l pete, donk il a été torturé. Alòske nou menm ankò nou di te genyen 24 ajan ki t ap asire sekirite l, 4 team swat, 4 team padon, USP avèk USGPN, yo youn pa gen yon égratignure, epi mentnan kounye a, dcpj pale de mank dangajman. Donk èske nou dakò medam mesye ke konplotè yo, konplotè yo, Léon Charles, Claude Joseph elatriye, y ap eseye maske nou. Menm jan yo prezante prezime asasen, antouka yo prezante yo tankou asasen kolonbyen yo, fòk yo prezante ajan USGPN, USP, 4 team yo tou. Fòk yo prezante Dimitri Herard bay laprès. Paske moun sa yo, yo otan touye Jovenel ke kolonbyen ki akize yo. Cette histoire de mezi konsèvatwa k ap pran kont 24, sa k mezi konsèvatwa a? Sa sa vle di? Mwen kesyon, se yon sèl kesyon k ap vini plizyè kesyon. Ban mwen. Konbyen te la? Konbyen? Presizyon. N ap di 24. 24 e tout te envite pa enspeksyon jeneral e tout sou sanksyon. Mèsi. Léon Charles, Claude Joseph, tout lòt mèsenè. lokal, mèsenè ofisyèl. Paske n ap pale de mèsenè, moun sa yo se mèsenè yo ye tou. Nèg tankou Léon Charles, tankou Claude Joseph, met avèk tout pil minis, Padel Henriquez, Mathias Pierre, tout lòt yo nou wè k ap kanpe nan konferans de près yo se mèsenè yo ye tou, y ap travay pou moun. Se de moun ke depi gwo bra angaje pou asasinen Jovenel pou rezon ke nou poko konnen. Poukisa ajan yo te louvri baryè, vide lè lye oubyen, dayè vide lè lye a, n ap remete l an kesyon wi, pa gen anyen ki di ajan Jovenel yo te vide lè lye vre. Pa gen anyen ki di se pa yo menm ankò ki te touye Jovenel, jan Steven Benoît te di l la. Men de tout fason Jovenel mouri gras a gwo kout men de sekirite l. Men yo pa aji senpleman konsa. Yo aji paske moun ki sou tèt yo, san dout, Dimitri Herard avèk lòt chèf sekirite yo pase yo lòd la. Men Dimitri Herard tou, gen lòt moun ki pase yo lòd la. Donk Dimitri Herard se kesyon FBI, kesyon dcpj, mwen m di FBI anvan, paske dcpj toujou sou kontwòl Léon Charles, se kesyon FBI pou Dimitri Herard t ap reponn e nou di l an izòlman pèsonn pa wè l. Bon ok, mon defi. Nou pa vle al prezante yo devan kamera e fè konferans men jan, mennen yon ekip jounalis al filme yo. Fòk nou wè konplis asasen yo. Ou pa anvi wè, ou menm k ap gad videyo a, ou pa anvi wè e ou pa anvi konn non epi wè figi ajan sa yo te ka Jovenel? Menm jan nou wè kolonbyen yo? An nou vle di m kolonbyen yo pi konplis, plis enplike nan sa k pase a ke ajan sekirite yo? Nou prezante kolonbyen yo men nou pa prezante ajan sekirite yo? Dimitri Herard poko pase devan kamera, jij poko poze l kesyon. Donk li sèlman ap reponn kesyon swadizan IGPNH, sispann pran moun pou enbesil. A wi! Donk atansyon, ann reflechi byen. Nou pale de mèsenè kolonbyen, pa gen pwoblèm. Nou pale de moun ki te fè reyinyon avèk yo, ki angaje yo, ankò yon fwa, pa gen pwoblèm. Men kounye a, arive sur les lieux, lors de l'action, moun ki te angaje yo a, ki te voye zam ba yo a, ki ba yo kòb la, se pa yo menm ki ouvri baryè a ba yo. Se pa yo menm ki mennen al touye Jovenel nan chanm Jovenel. Donk, menm lè ajan sou plas yo pa ta egzekite Jovenel avèk men yo, men yo konplis paske sekirite sa yo pran fòmasyon pou yo pa pran pawòl nan men moun konsa. Ajan USGPN, USP, 4 team yo, yo fòme pou yo pa, menm lè e lame amerikèn ki ta debake vin pran Jovenel, pou yo goumen. Medam, mesye, bagay la pa ka, kòmsi, yo pa ka anbwouye nou konsa. Genyen premye temwen kle nan dosye sa, se sekirite Jovenel yo. Se yo menm ki pou rakonte n kòman sa te pase. Lè yo, ant lè yo rive ka Jovenel la a lè evenman pase a, tout detay. E sa se bagay nou dwe konnen. Afè vin di n wi, ankèt y ap mennen, gen bagay ki pa dwe devwale. Ki sa? Kòman ki bagay ki pa dwe devwale a? Ban m yon ankèt dcpj, yon ankèt lapolis rezoud deja pou n fè yo konfyans. Nan tout moun ki mouri deja, Mèt Dorval, Gregory Saint Hilaire, etc. Ban m youn lapolis rezoud deja ki pou mete nou an konfyans, si yo di n ke gen polisye ki an izolman, gen ki gen mezi konsèvatwa. Donk, sa vle di polisye yo tout lakay yo la. Apre 5 polisye ki nou di ki an izolman an, tout moun lakay yo. Epi, yo te la lè ap tiye prezidan oubyen yo te konplis, yo konplis nan tiye prezidan. Non, non, non. Mesye, mesye, m ap di n sa. Ayiti gen twòp moun entelijan, menm lè gon pil sèvèl vid, men Ayiti gen anpil moun ki entelijan. Dayè, fè yon ti tou sou rezo sosyal yo, n ap wè jan moun yo ap li anba nou. Mwenn ti detay, nou pa ta rann nou kont, moun yo konprann nou. Donk, gon grenn demand. Gon grenn demand. 5 polisye ki an izolman yo, nou vle wè yo. Prezante nou yo. Ok? Mentnan, 24 mezi konsèvatwa sa tou, esplike n sa l vle di. Lapolis. Esplike n kisa sa vle di. Ala alèz papa. Ebyen lage kolonbyen yo tou. Nou mèt lage kolonbyen yo tou. Voye kolonbyen yo lakay yo. Paske la a, finalman, mwen di l ankò, kolonbyen an te mèt genyen, yo te mèt 250, yo pa t fouti antre ka Jovenel. Konsa san youn ladan yo pa blese. A byento, medam, mesye, pou lòt videyo sou dosye sa a, ke nou p ap lage l, il fo ke nou konprann, paske y ap rann dosye a tèlman konplèks pou n di, ah bon, nou kite sa. Bagay sa twò konplike pou nou, m pa enterese avè l ankò. Nou, n ap chire. M p ap bay vag. E nou menm tou nou pa dwe bay vag. Fò n konprann. Paske si n kite sa pase, y ap masakre nou tout. Y ap lage misil sou nou. Yo oze touye Jovenel ki t ap travay pou yo, ki te prezidan peyi a, menm si se te yon prezidan defakto, prezidan ilegal, men kanmenm yo touye l. E nou menm, sa nou ye pou yo pa touye nou? Pou yo pa touye nou tout an mas. Ebyen bon.